Nou menm paran yo, lè timoun yo gon menas, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl se san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye l, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye l, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Oh, paran yo, nou dwe konsidere pwoblèm timoun yo. Lè yo gon poupou, nou dwe pou apresye li. Gason gon mòd pou l bay kout pa li, chèche tout pretèks, men kou l fin manje, Paran pa vle n ap kite sa. Li manje tout mitan gato la. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje po l al kite grenn. Paran pa vle n ap kite sa. Li niche tout andedan bòl la. Paran pa vle n ap kite sa. Balon an te gentan santre. Paran pa vle n ap kite sa. Abit la te gentan sifle. Paran pa vle n ap kite sa. Paran yo, nou nan manti. Paran pa vle n ap kite sa. Reziye nou, reziye nou, pran bal nou nan fon. Li niche tout andedan bòl la. Bon, m al fè yon ti bale anba pye bwa la. Ah! E pa madanm mwen gentan deyò? Sa fò ti fanm anba pye bwa la. Oh, kò m pa bon non. Ah, chérie. Chérie. Ah, m bezwen w la wi. Ay. Mesye oh, maten an la m poko gen kontwòl pyès nèg yo la non. Ay, yonn nan nèg yo la, m pa ka jwenn yonn nan nèg yo. Antoulèka, ban m fè yon ti kanpe toujou pou m wè si m pap jwenn yon nèg la. Pase maten an la, m anvi gen kontwòl jaden yo la. Bon, solèy la cho menn. Ban m fè yon ti koupe m la, m kanpe m wè si m pa jwenn nèg yo la toujou. Fè yon ti poze m la pou m ka wè si pyès nèg pap vin la. Ala, fè m wè sa m a fè wi. Fè m ba l machinèn pou m ka plante yon bon jenjanm ladann, pou m ka pran bon te. Fredi pral deyò. Madanm mwen kote Katia? Katia dèyè a wi. Rele l pou mwen, m bezwen li. Katia! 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 Lètil manman! Katia! Lètil! Papa w k ap rele w. Oh, pitit mwen, kòman w ye la? M bezwen w wi. Ah. Te m ba chita sou chèz la. Mwen konnen granmoun m ye. Mwen, demwazèl la, w chita la. Wi. Ay. M ale wi, m pral koule yon kafe la. Oh, l ap byen bon wi, paske m gon goudouya nan vant an m la. Ok, ou mèt ale. Pitit mwen, kòman w ye menm? Oh, Pelkrès! Oh, sa gen la, sa gen la men? Kò, misye la men. Sa poze m la men, m kanpe la, m pa wè nou pyès mesye. Sa w ap fè lakay ou depi maten an pa? Ti malè, gade, gade ti malè. Oh, ti malè la men. Monchè, se menm sa nan pa m, kè m kontan la, watnè. M bezwen w. Wi, papa. Paske bagay k ap pase nan kanton an la, e tèt chaje. Sa l ye la? Ou wè ti gason nan zòn nan, ti gason nan bouk Ti Leyon. Wi. Se ti gason moun pè. Sa yo genyen, papa? Ou k pou fè m met on pèpè nèf sou mwen. Paske m redi, m redi lannwit kòm lajounen. Sa k pèpè nèf la? Ou fè m leve lè m pa ta leve. On vye boksè. Pou m met anwo m. Vye kalson. Men pitit mwen m pale w. Ou wè dat papa w ap redi. Peyi a pa bon. Lè m fèt, gode diri te vann 5 kòb. Kounye a, ou wè pwoblèm? Ah, mwen m pa konn kot peyi sa prale. Aha. E pa sa, pa konn kote l prale, non. Lè y ap pale avè w, pa kanpe. Te mèt se kou pèdi lòm ki kanpe w kòm gason pa pale ak li. E pa granmoun li ye? Ki bagay, mwen m pa dakò menm sèl mwen k pou pale avè w kòm gason. Kòm papa w pa e papa w m ye. E men se moun nan sa li ye. Si krapo te bon vyann e pa de kanari li ta mouri. Ou tande? M tande. Sa vle di mwen menm, m redi a timoun nan m, piga nèg ap grate bò tèt, bò isi, a met pantalon ba dèyè, vin anmède m. Non. Mwen m di w menm konpè Louis, piga w kanpe pale ak li. E se granmoun li ye? Non, m pa dakò, m pa dakò. Sèl mwen. Non, papa, ou pa bezwen fatige w pou mwen. M p ap nan pale avè w. Ann pale avè m. Pa gen ti gason kanpe. Non. Pa gen ti gason kanpe w. Non, e pa kanpe m. M p ap pale avè w. Gade papa w nan je. Ah. Pa gen ti gason kanpe w nan. Non. Mwen, si m wè, m ap fè deblozay, wi. Mwen, si m wè, m ap fè moun rele anmwe. Ou pa bezwen fatige. M pa bezwen pè. Non, non. Se ou k pou fè m parèt nan sosyete a, menm si m mache tou kwochi pou mwen. Wi, ou mèt konte sou mwen. M mèt fè w konfyans. M kwè an ou, wi. Wi. Ou dakò, pitanm? M dakò. Ebyen, pa gen pwoblèm, kòm m wè manman w ap koule yon vye kafe la pou nou ka goudouye kò nou. E vre. Ale ede li, menm grèk la w a ede panche pou k ap pote yon gode pou mwen. Ebyen, ok. Ebyen, dakò. Sa tifi a la pou m wè demen si Katia fè m manje yon pen. Ebyen, sa pou m fè? Si di m pa bon. Vye zo m poko fin bon, te m fè yon rantre nan raje a la. Paske m ka yon vye mango m te toufe, vye fig, te m a gade. Monchè, menn, men kè m kontan, menn. Pou m di w, imajine w konsa, kounya la, lapli kòmanse tonbe. W ap wè, menn, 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 tout ti pyebwa yo vèt, menn. Pitimi yo, menn, te gon siwo, menn, pitimi, lapli lave siwo yo, wi, menn. Ou pa wè kòm anba berejèn yo plen melon anba a, menn. Yo, ane sa, Pèklès, m pa ba w manti. Men tou sèlman ane sa, timoun isi ap mouri nan twa pa nan melon, wi. Paske gen ansyen nèg anba, nèg yo mechan, menn. Koute w a tande. Yo gentan ba nèg yo kous anba a, wi. Pandan m ap pase vin la maten an, e m wè yo ba nèg yo kous nan melon anba a, wi, menn. Yo, ane sa a, papa, gen siwèl nan raje a, papa. Monchè, yo, ane sa a, menn, kè mwen te kontan, menn. W ap wè mango yo, menn. Mango bay nenpòt plizyè rekòt la, menn. Genlè Bondye vle fè yon gras pou nou, menn. Non, gen bagay. Yo, Pèklès, an palan de sa, kote w pral la? Mwen, anvan m reponn, ou menm, kisa w fè la? Ou konnen, menn, se nou menm m t ap tann, m t ap tann nou la, menn, pou nou gade, pou n al nan raje a, pou nou jwenn, si nou gade, si nou jwenn yon ti swèl pou nou manje, menn. Hein, pa gen lechwa, non. Ann lage non. M gon yon bèf mwen nan raje a, menn, m pral pase chanje l, menn, pou n ale, menn. Ti bèf ou a? Yeah. Ok. Yeah, man, ann fè yon ti kanpe. Ah, ann fè yon ti poste la, man. Yeah. Ale, sa k genyen, man? Konnen nèg la, menn, nou poze. Bagay, genlè apèn nan te la, man. Yeah, man. Pa wè pyès medam ap pase la, non, ap pase. Oh, pa gen medam. Si gen medam nan bouk la, man. Lòt jou, m al anba, man. Medam ki gen, medam yo si tèlman zuzu. Oh, tèt chaje, man, pa di m. Fò se wè pou ta wè. Kòm ou la, man, n ap kontinye mache nan zòn nan, nan bouk la pou nou wè medam yo, man. M anvi wè, man, fè m wè, man. Paske m anvi pale medam yo la, man. Medam yo la. Medam yo, bèl medam wi papa. Ya bay ti bagay ou konn wè yo non men, e bon medam ou pral wè la. Men apre sa, ou gen kontwòl paran yo men, paran yo pa jalou. Yow! Gen de granmoun nan zòn nan men, yo danje anpil wi men, fò nou ta fèt atansyon. Ah, n ap jere sa monchè. Oh, n ap jere sa. Yo, Kano, ou wè pandan n ap pase dèyè a, nou panse gen ti grenn bèl ti fanm menn. Sa m ap swiv la, gen bagay wi. Gen bagay anpil wi menn, medam yo anfòm wi menn. Sa m ap swiv la. Medam yo genlè pa abite nan zòn nan non. Genlè sa, yo genlè pa t nan zòn nan deja. Non men, fò n pase sou wout la souvan wi menn. Ou konnen nou l ye monchè. Bon, nou pa ka rete non menn, n ap al pran 2 ji devan la menn. Ok, e sa. Pa gen cho non menn. Yo, w ap pale de paran, w ap pale de medam menn, medam jòn menn. Paran yo pa jalou menn. Yo, pandan se tan w di paran yo pa jalou a, paran yo jalou vre menn. Gen de granmoun nan zòn nan, w a jalou tou y a pase. Tèt chaje menn, enben, kòman n ap fè pou n jere sa? Ah, kòm nou la menn, n ap kontwole granmoun yo pou nou apre pou nou regle tout bagay nèt. Yeah menn, an palan de sa menn, kay la pa gen anyen la, fò n travay wi menn. Epi fò n lage menn, fò n lage pou n al chache bwas pou nou met anndan wi menn. Enben, ann al non menn. Bon sèm, kòman w ye la sèm? M anfòm. Oh, ou chita epi pwa a pa gen dlo ladan non. E pa pwa pa gen dlo a. Kounye a m sot gade pwa m wè l gen dlo. E vre? Wi. Mezanmi sèm, sa k gen menm? Anyen non sèm. Fò n al andeyò wi. Wi fò n al andeyò wi paske gen anpil fri andeyò. Wi, gen mango, gen kelè. Fò n al andeyò nan semèn nan wi. Wi, nou prale, wi, nou prale. Nou prale, n ap di manman nou sa pou n ale. Wi sèm. Fò n al wè si pwa a sèch nan dife a wi, paske si manman nou vin la, l a pral pale wi. Wi sèm, ou konnen depi l vin la fò l jwenn manje a gentan kuit. Wi, l a pral pale wi. Nou pral gade l wi, n ap fè yon ti tan la. N ap fè yon ti tan lè fini nou pral gade si pwa a sèch. Dakò. Mwen kite bòzòt la tou. Mirak yo gentan mare la. Manje a genlè poko kwit medam. Non, nou poko kwit manje a non. Sa n ap fè depi tan? Mwen m konnen manje m ap vin jwenn manje la. Li poko kwit non manman. Ok. M antre nan chanm nan, m al retire l. Anben ok dakò. Non men bagay la la fon on solèy la cho fòm vin fon chita anba ti bwa sa la fon chita kote kote Fara Fara vin jwenn tonton w ay m gen kèk bagay pou m di w. Lè di l tonton. Vin jwenn mwen m bezwen w ay gen kèk bagay fò m di w. M pale w ay gen kèk bagay pou m di w. Si w pran galon sa a, gen kèk koze m di w, tonton, fò tonton pale w de bòk la. Jan w wè m di w la la, wè bòk tèlè yon gon bann ti nèg yo sot lavil. Nèg sa yo, wè mwen tonton, fò mwen pou ba w wil zòn nan, fò m ba w kontwòl zòn nan wi. Gon nèg, gon se nèg ki sot lavil, sot Pòtoprens. Depi w wè nèg sa yo vin nan zòn nan, e mote medam. Mwen m ap ba w konsèy, pa okipe yo non. Ou wè la, manman w te kite w nan men mwen. Kote manman w voye w vin jwenn mwen la, l kite w nan men mwen. Sa w wè m di w la la, sa w wè m di w la la. Jounen m wè w ap pale non raje, yon ti gason nan zòn nan. M ap pèdi baton nan tèt ou wi. Wi tonton, w mèt tchwe m. Ah ok Debode l. Jèn fi konnya yo pa fin kwè yo a 100 pou 100 non. Non tonton w mèt kwè nan mwen. Ok m ap fòse kwè nan ou. Pè Lwi pa renmen fè manje bonè non. Si m pase lòt bò a la, m ka pa jwenn li. Ban m fè yon pase m wè. M pral fè yon pase. Konpè Lwi, konpè Lwi! Konpè Lwi! Ki bagay sa e timoun sa k ap rele m nan bòk la? Li pa renmen fè manje. M ta pase kote la la. Bonswa. Bonswa, sa k genyen? Ah, tonton, ou gen, w ap bay kèk ti bagay la, kisa w ap fè la? Ou konnen m ap pale a ti nyès mwen. W ap ba l kèk konsèy pou? Wi, m ap ba l konsèy pou mwen, wi. W ap konseye l? Ya, m ap konseye l, sa k genyen? Pa gade m. Y ap ba nou konsèy. M mèt pase dè manje menm y ap ba nou konsèy bay. Kòman, kòman kote ye? Ou fin bat moun la? Non. M wè l ap gade m, l ap gade tenis la nan pye m. Enben m ap pale a ti nyès mwen kote fè yon fon vire non kote. Mwen m pa nan bagay sa non mwen menm. Kòman w pa nan bagay sa kote, kote se lakay ou? M ap fè w pa gade m wi. Oh! Gad on zen, e yo sa wi. Donk ou wè yo la, kote l soti nan raje a sa la. M ap pale, m ap fè wout mwen tande, m ap pale moun nan de yon manje bagay, jan m renmen manje. Mwen m ale. Mwen pa ka nan bagay sa yo. M ale, m ale. Mezanmi, ban m prese fè ti manje a, tande. Kon nèg la vin sot nan jaden an pou l ka gentan jwenn li. Ban m kase ti bwa m ka fè manje a. Se si l vin sot nan jaden an, m pa jwenn li la, mezanmi, l ap fache avè m. M pa ka rete, m pa fè manje a pou li, paske mwen pou fè l, pa gen moun ki pou fè l. Kot Manayika ye la? Manayika! Manayika! Tèti! Byen pale wi. Men mwen, manmi. A ti dlo m ap voye w pran la pou mwen, m ka foure anba kite pou papa w, lè l vin sot nan jaden pou l pa jwenn li. Bon, mwen. Men galo, al pran ti dlo pou mwen, m ka fè manje a pou. Kounye a w ap vini. Se, apa m mete m nan dlo a la. Ou di m pa fè yon pa. Labou ze la, solèy la cho. An m fè yon ti koze la avan. Depi maten m la, m ap fè mal grangou la. Pa pase menm wè m la. Ou pral pa pran anyen nan jaden an. Se. Mesye, depi lòt jou m bay ti John. Bagay yo pa bon pou mwen la. Ban m fè yon jan. E vre. Li pa pase yon ti marinad ba ou menm. Epi fè moun fè travay. M konnen m se moun mal nan grangou m la tou. M pa menm marinad pa pase ba moun non. Joe! Sa gen la, sa gen la, sa gen la. Oh! On dlo m ap veye pou tonton m la. Ki bagay veye dlo sa? M ap veye dlo a pou tonton m la, la pou jan ba. Oh! Sa m grangou. M gon grangou la. Oh, grangou tou? Mesye. Ann voye pa la, al pran plezi nou tande. Men si l vin la, l pa wè m la, l pa bon pou mwen non. Ah. Atè. Vagabon, vagabon, pa pale dlo sa la non. Ann ale. Non, m konnen yo p ap manyen, yo konn ki moun. Chèf kontre ka brize. Ann al anba, ann al anba. Gade Périklès sa la non menm. Gade Périklès sa vye bagay la. Ay ti piti pou Périklès sa byen leve la, misye jwenn dlo, byen wouze. Semèn nan la misye pral sou kòb. Oh Périklès! Oh! Ou genlè ap sekle yo apa? Men la. Ou konnen menm, m pase bò jaden w lan la, m wè pitin ou lan byen move nan jaden an la. Jan w konnen. Ay. E a solèy la te gentan wo. M pral fè yon ti chita la pou m ka rele Charline avè tout Manayika paske gen leson m bezwen fè pase nan kay la. Paske jan m wè jenès la ye kounya, tan an modalize. Ay. Charline! Plètil papi! Charline pit mwen! Plètil papi! M pale nou. M bezwen nou pou m fè yon ti pale ansanm avèk nou. Se bon wi papi. Chita non. Jodi a la pitit mwen yo, m pran yon gran desizyon pou m pale avè nou. Wi papi. E de jan m wè jenès sa a ye kounye a la, pitit mwen yo, fò m pale ansanm avè nou, se mwen ki pou pale avè nou. Wi papi. E n ap leve la avè m nan kay la, nou pa konn tande non m nan nan afè moun ni nan bagay ki dwòl. Non, nou pa konn tande anyen. Enben, rezon k fè m reyini nou la a, jan m wè jenès la, jèn fi avèk jèn gason kounye a, jan m wè y ap dewoule la a, m pa ta vle pou nou tonbe nan sa ki mal, pitit mwen yo. Wi. Pitit mwen yo, nou se pa m. E fòk nou wè tou se mwen k ap redi avè nou pou m wè si m a fè nou aprann yon bagay pou demen. M pa ta vle pou nou al lage kò nou anba jèn gason. Gen sa m wè cheve trese jan yo di l la, bay resò nan tèt yo. M pa nan bagay konsa avèk yo. M wè pitit moun lan byen move nan tè a la wi papa. Msye wè konnen men, lòt jou men, m pa t gen tan men. E kòman rele ti nonm lan ankò m peye misye pou misye sekle tè a pou mwen, misye tchake, tchake pitit mwen an nèt. Ki nèg, ti boule ou bay fè travay sa? M pa ti boule non, ti nonm k ap mache dèyè manje ka moun anba a. Yo, piti mi an la menn, piti mi an move nan tè a la wi papa. Monchè, ane sa mwen m panse M di men pa bon. Te gon siwo lòt jou kale nou menn. Bon, yo, Reklès, an jwèt man ane a la, m prèske pa wè siwo nan pitimi yo non, men sèlman pwoblèm pitimi yo gen la, se ni k ap manje fèy yo la. Apre sa, men sa se sa la, genlè pitimi yo, ane sa n ap jwenn yon bon bagay ladan l. Bondye sanble ka di yon mo pou nou ane sa, wi menn. Non, bay sègi ane a, wi menn. Bay, gen dlo alèz, mwen prèske chak. Monchè, ti malyen menn, donk ti pil ti malyen menn. Nou fè yon jan pou n achte nan lonbraj la menn, paske. Mwen pè Reklès, m deja nan lonbraj. M gen mo pou ou, ou konnen se avè w m pi alèz menn, se yon dan pou pale menn. Ou konnen ba yo menn, se konsa yo ye, fò nou pale. Ay ba yo menn, ba yo mande fò nou chita pale chak jou. Men, jan ke nou wè m di nou an, an gwo se tout sa ke m te ka di. M pa ta vle n al nan afè jenn gason kounye a. M pa vle pou n al lage kò nou ba ti gason. Nou tande pitit mwen yo? Wi, papi. Enben, se sa tout sa ke m te ka di nou. Ki kò nou fè m fè ni sik ni tansyon. Non, papi, nou pa fè w. Fè sa la avè l, m ap koresponn avè l. Non, papi, ou pa bezwen fè move san. Non, nou pa fè w fè sik a tansyon. Pase pou jan w ap redi ansanm avè nou la, papi. Nou pa janm tande non nan vye bagay. Se nou k pou fè respè nou, papi. Wi papi, m konnen ou nan yon laj, se nou menm ki pou vin ede w demen paske ou redi ou redi ansanm avè nou la, nou pa fè w fè move san non papi. M konn sa Charly. Nou pa fè w wont. Sèlman m konte sou nou. Wi papi. Enben, piske manman nou al nan jaden an la, l al gade si l a keyi vye ti berejèn nan pou l vann. E, gade sa n a fè, mete pwa a nan dife pou li, swa al chache yon ti bwa oubyen yon ti dlo pou li. Wi papi. Enben, an gwo se sa m te ka di nou. Nou te mèt ale. Wi, oke papi. Oke. Senpleman m konte sou nou. Wi papi, nou pa fè w wont. Men, fè sa la. W ap tande sa m ap fè yon jèn gason isi a. Sa m di w la menn. Non, se sa l ye, Fè. Fò nou pale, men. Fò nou pale, men. Ba yo, fò nou pale. Konnen se ou menm ou wè plis bagay ke lòt nèg yo, men. Paske lòt nèg yo, paske m pa wè lòt nèg yo menm non. Fò nou fon chita pou nou pale. Ay, lòt nèg yo la nan lè a la, m prèske pa wè nèg yo menm. Monchè, tèt chaje, men. Oh! Kan? Pikan, men. Ah, pikan ta pran mouda, men. Ou fè lòt ira, ou mete pikan ladan l. Monchè, se timoun isi, timoun isi, melon se mizè y ap fè m pase. M pa ka gen yon vye melon nan tè a. Ti malyen men, kisa l ye men? Yo, nou rive nan etap men, yo gon bagay k ap fè mal men. Bagay la sou kisa l ye? Yo, m ap poze tèt mwen kesyon, m ta mande men, èske se peyi m lan sèlman k ap konsa men? Se klè, pa di sa monchè, e pa bagay peyi a menm. Sa e toupatou, nan tout peyi. Pa gen gade tout lemond. A se jenès sa menm nan moman an la, nan tan sa nou gen la kounye a menm. Jenès sa vin chanje plas menm. A e nan jan nou te, jan granmoun y ap di, tan lontan, pa t gen bagay sa yo. Kounye a e pa menm jan. A e tout timoun, ou wè kounye a tout timoun nan jenès sa vin move. Ti Malyen, ban m di w. Ti Malyen sanble, èske mwen, m ta poze tèt mwen kesyon, èske se nou menm Ayisyen ki fè Bondye yon bagay, swa Bondye leve kont nou, poukisa jan gon bagay ki nan peyi nou, poukisa m wè lòt peyi yo pa konsa? Bon, Pègrès, tout sa, tout sa w ap di a, m pa ka di w tout sa pa ka ladann non. Tankou nan moman an la, l ap difisil pou wè si e pa Ayiti k ap peye plis koz. Imajine w nan yon peyi, nou prèske tankou nou pa gen, nou pa gen dirijan. Bon, se konsa jenès la vin, lè nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap dirije nou, k ap ba nou yon seri konsèy, gen de lekòl nou ale, bon, prèske ou wè lekòl kounye a pa ale pou endike w. Prèske se lajan nèg yo ap defann kounye a, Pécresse. Monchè, men. Prèske jenès la pa jwenn anyen. Monchè, men, mwen, men sa m ap kontwole la, men. Nou rive nan etap, men, wè, nou ka pran yon ti bout ki pi kout. Yo, lè m ap gade atravè yon seri jèn, men, nan zòn nan. Mezanmi, m al gade sa m jwenn nan jaden an la, mezanmi, pa gen anyen menm non, tout tè blanch wi mezanmi. Konpè Lwi, kòman w ye? Oh, kòman w ye, mant Liane? Pa pi mal, e kò a? Ah, kò a la, l tou piti, ou konnen. Kòman lòt moun yo ye? Lòt moun yo byen, wi. Nan jaden m ap antre la, m al wè sa m jwenn la a. Ah, ok. Kot ton Delòm? Li lakay la, wi. Ah. Men moun sa m pa konprann li menm, kò a pa bon. Li pa chita l ap poze, kò a pa bon. Ou konnen granmoun kòmanse antre sou lè. Ou konn bagay yo. E timoun yo menm, kòman yo ye? Ah, timoun yo la, wi, timoun yo la tout piti piti. Ebyen timoun yo fèm, wi. Vye a pa bon, non. Ah, m konn, mwen m konnen, chak jou m ap pale avè yo, wi. Ok. Kenbe timoun yo fò, wi. Wi, fò kenbe fò yo tou. Se pa ba timoun yo ki, se pa ba yo kout wòch ki nesesè, ki enpòtan. Pale ansanm ak timoun yo, tèt yo di vre wi. Pale ansanm avè yo, ba yo konsèy. Deyò a pa bon non. Deyò a tèlman pa bon. Fò timoun nan ka ede w, paske ou kòmanse granmoun, fò timoun nan ede w. Fò l chita pou l ap reflechi, pou l konn kisa l ap fè ansanm avè lavi a. Wi. Men nou p ap ka tèlman fin pale non, n ap wè. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, n ap wè. Salye lòt moun yo pou mwen. Ok, salye tonton pou mwen. Ah, ok. Lapli tonbe. Bon travay, wi. Jan do la men. Lè n gade men, m ap kontwole zòn nan byen men. Gon seri de jèn m ap wè men. Yo, mwen menm, genlè mwen menm, ban m di w. Gon seri de nèg. Kòman nèg sa yo ap fè rive fè bati fwaye yo nan degre? Nèg la konprann se jalou e jèn jènjan, nèg la mache bagay nan tout peyi a, li gen mennaj a goch, a dwat. Èske se sa solisyon an? Enben, si yon nèg wè yon nèg ka fè travay sa, li gen pou l wè l. Ou menm, ou al kote l, w ap ba l yon ide, bon, li di, se afè w w ap regle, al okipe afè w. Imajine w. Lè w ba nèg la konsèy la, li pa mete konsèy la oprè, tankou yon jou li wè si sa w di l la ka ede l. Non, li plis wè ke al fè jènjan. Nèg sa yo gen kleng vakabon parèy yo, se yo menm k ap bay konsèy pou yo tonbe nan menm erè ankò. Yo, ban m di w, men sa m vle gade. Yo, anpil fwa, gen yon seri paran k ap fè yon seri jalouzi. Jalouzi yo, e pa bon yo pa bon non. Men, imajine w lòt jou, m ap pase anba kote nèg yo nan bò domino an, ou konnen mwen menm pa nan domino, m ap pase m al gad nèg yo. An vire pandan m prale, m kwaze avèk, m kwaze avèk Angel, m tande l ap bat pitit li a, poukisa? O, an timoun, yo, timoun, timoun bagay pou yo bay lave veso chak maten. Timoun nan, lè timoun nan konsa, genlè Angel genlè panse tifi a nan bagay ti gason, l ap kale, l ap di yon seri mo. Si timoun nan pa konn anyen, gen bagay lè w di yo, l ap vin gon lespri kounye a. Gade, ou voye timoun sa al fè sa pa bon. L ap vin gon lespri. Sa vle di tifi a genlè mete yon ti jip sou li, on tande, o, jip sa ou mete a, m konn poukisa. Timoun nan dwe pa konn anyen, kondwi sa, timoun nan. Enben, se pwoblèm sa ap rive. Si li menm li te met pitit la chita, l ap pale avè l, li endike l, ba l moral, fè moral li. Ban m di w. E pa konsa? Bon, lè w di timoun nan yon bagay ki plis. Ti Malin, tande. Ni chita pale a, ni fè moral la, timoun nan, gon jan ou rele l, ou pa chita pale avè l, timoun nan potko konn anyen. Sa vle di timoun nan, menm si w rele l, wè la, timoun yo, bagay yo se pa etap, pa nivo. Timoun nan gon laj li ye, menm si w wè timoun nan ap fè gen bagay, pito swiv li olye w rele l di l yon bagay. Timoun nan, gen bagay l ap fè, menm jan lòt jou, m ap pran egzanp, gon moun k ap kote m, e gon yon timoun, yon ti gason, li gon ti sè l, li, on seri timoun, timoun, li di ti sè a, Ey, vin pale w, ann al fè bagay yè nou t ap fè a. Manman an sezi. Manman an konn se bagay, manman gentan pran fè pou l al kale yo. Li panse bagay dezòd. Kounye a, manman an fè yon ide, manman kite yo, poukisa, ki bagay yo pral fè a? Ti gason an pran tifi a mete l sou do l, li pote l, l al mete l la. Lòt la pran l tou, li mete l la. Kounye a, timoun sa la, lè w te gentan rale l la, ou kale l la. Kounye a, ou voye l al fè dezòd la plis. On lespri w ba li, wi. W al mete yon lòt ide nan tèt li. Enben, men, imajine w menm, gen de paran k ap fè yon seri de jalouzi. Jalouzi yo bon, wi, men an bò tou, jalouzi a, li gen yon nivo l. Gon jalouzi sòt ou fè, e pa bon monchè. Wè, tankou, nou gen yon reyinyon pou nou fè. De jenès la pou nou pale. Menm si gen ladan yo ki p ap tande nou, men nou menm, n ap pran reskonsablite sa a, nou menm n ap fè l. Ay, gen de bagay, gen de ide nou dwe ba yo. Si nou pa ba yo l, yo vin tonbe nan yon bagay. Ti Malyen, m pa p ba w manti. Si w pa chache pou jèn moun rayi w, ap chache rayi w. Yo, ban m di w, gade, nou rive nan etap menn, sèlman, se sèl, genlè se sèl Bondye ki ka di yon mo pou nou. Paske Labib te mansyone sa. Wè, gon jou k pral rive, ou tande sèt fi pral kouri dèyè yon sèl nèg. Pa pwoblèm non, y a divizyon nan peyi a. Sa, pwoblèm. Plis bagay menn. Kòm se lage n ta pral lage la tou, men solèy la gentan monte menn. Men pa gen pwoblèm non, nou tou ale menn. Tou kwaze menn. Ayo, e konsa yo ye menn. Fò w travay, fò w bay, fò w fè tout aktivite yo nèt. Ale, pou pa al manyen kabrit moun yo ti malyen, se sa. Oh, Pekles, kounye a la patnè m, ou menm, prèske ou gen anpil je fikse sou ou. Ah, si m te la, m ka fè kredi la wi. Wi, apre sa, ti malyen. M pa gen kontwòl John non. Ah, ou konnen menn, gon fis a tout John menn, nèg sa yo prèske gen ba diri anba a menn, nan grandon menn, nèg sa yo anba yo wi, yo nan ba diri. Nan diri, nou prèske pa wè nèg sa yo. Enben, men, fò nou chache wè avè nèg yo wi menn. Ah, fò nou chache wè a nèg yo menn, paske nèg yo menn, nèg yo, m di nèg yo, fò travay la, travay la bon se vre. Men fò nou bon ti travay. Nou te byen. Mezanmi o! Gade jan mayi m nan bèl! Mayi a bèl epi berejèn nan, berejèn nan fè l bèl tou. Berejèn nan bèl ladann tou. Gad ti epina yo! Chaline te konn sa l t ap fè, l te mete. Menm de lè Chaline se yon moun ki pa renmen jaden. Kòm se manman l ki te akonpaye l lè l t ap pike l, yo konn sa yo t ap fè. Kounye a, imajine w si m bezwen yon ti legim, m ap jwenn li. Mayi a bèl la. Ban m rive anba a la. Yon ti dlo la. M al lave kò an m. Ah, fout men non. Je m pa wè, sa koule. Eh, ok. Ay! Konpè Zo! Ou, konpè Zo! Ah, konpa di dam. M nan jaden an, wi. Ah, ou pase vizite an? Ah, konpè Zo, m te al gade berejèn la ki mare anba a la, konpè Zo. Ah, ok. Ah, so pran ti dlo la, m ka lave kò m tande. Te mete sway la pou nou bay koze. Enben, konpè Zo, m ap tann ou. Ay. E a berejèn Zo a bèl tou. Konpè di la, m te pran atè, ou konnen, misyon pa ka chita anlè. Konpè Zo, e pa bannann nan sa m te di w plante a? Ah, ti bannann nan mwen te di m fouye tou mete la. Bannann nan gentan bèl wi, konpè Zo. Bannann nan ke deja bon la wi. Konpè Zo, m pase la. Ban m chita atè pito. Wi, an pa atè, mwen, se ti m pa bon, ou la ke m la. Konpè Zo, m pase la. M pa vin ni nan chwi chwi, konpè Zo. Mwen avè w nou pa konn fè fèzè, konpè. Si w konnen w konn fè fèzè, misye pa. Konpè Zo, ou konnen sa trè byen. Se granmoun m ye. M wè jou anvan w, konpè Zo. Wi, a wi, ou la depi lè ou t ap divize peyi an de kolonn Desalin yo. Konpè Zo, non konpè Zo. M wè jou anvan w, fò w konn sa m ap di w la. M ap tande w, konpè. Kòman pitit ou ye anba la, konpè Zo? Yo la, yo la. Y ap fè bouch mwen pale avèk ti gason anba yo. A, konpè Zo. Konpè Zo, jan bagay la ye la, konpè Zo, jan jenerasyon an ye kounye a, konpè Zo, se nou t pou veye. Monchè, konpè Dilòm, jenès sa pa bon menm. Se nou t pou mete lapè, konpè Zo. Pitit mwen, li k pou fè m mete yon pampè nèf. Konpè Zo, m konn sa byen, konpè Zo. Si ke nou pa pran responsabilite timoun yo depi kounye a, epi devan menm, pral pi mal. Dilòm, chen kabrit te bwè ze, mwen t mare nan makonn se ze l ap bwè. Wi, konpè Zo. Sa vle timoun nan li menm, gen de santiman timoun nan genyen. Si te pa kounye a pa kòmanse renmen pou redi timoun nan l pa bon nan men w. Konpè Zo, sa, se nou t pou veye, konpè Zo. Paske pou pi devan pa pi mal. Menm granmoun yo konn di pita ka pi tris. Men mwen menm, mwen m pa prale konsa. Avan m rele a tou konpè m ap voye ba w 20 kout makak. Konpè Zo, ban m di w konpè Zo. Si pitit mwen, si ke mwen menm m te rive, kòm m tande y ap di l nan nevyèm, mwen menm pitit mwen dwe rive pi lwen pase m, li dwe tèmine, li dwe janbe tèt mwen konpè Zo. Wi, wi, mwen se, m potko fin fè A menm, m te kite lekòl, m A wi. M potko fin fè A. Konpè Zo, konpè Zo, bagay la la, se pitit la t pou vole pi wo pase m. Egzakteman, mwen menm tou konsa, whatever nèg mwen ka pale ak pitit an m nan. M ap fou koupe tèt. Dilòm te mèt se ou menm. Koupe Dilòm ka pale ak pitit an ke m ap fou kouri dèyè w. Konpè Zo m pa nan bagay konsa. Se granmoun m ye. Se lòd m ap pase pitit ou m pa t ap janm pran pou m ap al nan chouchou chouchou anba anba a pitit. Pou m ale ake w, pou m ale w. Konpè Zo m pa nan bagay konsa konpè Zo. Enben konpè Dilòm. Sa vle di derespekte m. Konpè Zo m wè jou anvan w. Wi konpè Dilòm. M respekte w. Timoun deja konpè Zo. Ni konpè Lwi ni konpè m pa dakò konpè. Enben konpè kòm ou konnen nou pa ka tèlman pale bagay yo la fè nan Konpè Zo ou derespekte m ale. Enben konpè m ap fon ti rete la tou paske m gen timoun k ap pran ti manje pou mwen la. Konpè m ale. Genlè pou pa ban m nan manje a ou derespekte m. Non non pa di sa non m t ap bon bagay menm si ou konnen m gen defo vre konpè. Granmoun kounye a tou deregle mafye nou. Timoun nan mèt pa vle y ap ofri l kòb, y ap achte mak bagay tenis ba yo pou yo fè afè a pitit an. Mwen m p ap dakò. Granmoun kounye a pa gen prensip twòp. Y ap fèmen timoun anndan kay, y ap rele, depi timoun nan fèt ti madanm mwen, mwen m pa ladann menm. On moun ta di pitit mwen madanm cheri m ap kouri dèyè on kout makak. M pa dakò. Enben antouka la, poto ti manje bon te m apiye la toujou. Pou m tann li la konpè. Ala granmoun deregle papa. Granmoun sa yo, nan syèk sa la, tan n ap viv sa la, granmoun yo pa bon menm. Ya bon pou manje a lam pi rèd pase kochon k ap men pa pitimi 100 mele. Se zòn nan wi. Epi m pa janm wè w. Bon, papa m pa vle m sòti. M pa sòti fasil. Ou te bezwen m? Non, pa tèlman non. So, kòm abitye, yo wè lòt timoun sou zòn nan, men m pa abitye wè w. So, n ap fè yon ti konesans, m pa konn si sa ap deranje. Sa pa dwe pran tan non, paske papa m pa janm vle m kanpe a ti gason pale. M pa konn sa w genyen, di m. Ou pa bon jalou anpil? Bon, ok. Ebyen, non pa m se Eska. M se Katia. Katia, ok. So, m panse ke ou merite non an paske ou trè bèl. Mèsi. Ok. Ou fini? Ok. Ale vit paske m pa ka kanpe. Ok, kòm ou di m pa pran jalou. Jan w ap di m pa pran jalou, ou genlè mechan. Oh! Ou konnen lajalouzi rann moun mechan. Ebyen, kòm ou di m pa pran jalou, so ou p ap ka rete, m pa konnen si w t ap ka akòde m yon ti nimewo telefòn. Non, m p ap ka ba ou l, paske papa m jalou anpil. Ou konn kòman paran yo ye, paran yo jalou. Vrèman? Pa gen pwoblèm non, so kòm ou di w p ap ka rete, so ou pa vle ban m nimewo telefòn nan, m swete nou rankontre yon lòt fwa ankò. Ebyen dakò. So mèsi paske w te byen akeyi m. Pa gen pwoblèm. Bye. Bye. Mesye o, jan manman m jalou sa, m te ka fè yon ti tan bay ti patnè an nimewo telefòn mwen menm men, papa m ap touye m papa, li te deja di m sa. Bèl timoun menn. Kyèt, tèt chaje. Gade la piti. Gade poze w la. Ah, m trankil mwen la. Poze w pou kont ou la. Kite anndan menn. Ou fin chita la menn. Ah, yo menn. Sonje lè nou t ap pase nan bouk la dèyè a menn. Lè m t ap pale w de ti fanm yo, bagay, kòman w wè yo nan zòn nan. Ok. M p ap ba w manti, lòt jou m kwaze yon ti fanm bòdè. Ou pa di m non menn. Bagay malè. Ou resi jwenn youn menn? Kòman, l reponn ou menn? Non, a vle di m wè l menn li di m ke papa l jalou anpil. Menm nimewo telefòn li poko ban mwen menn. M gen pou m al rankontre l la menn. So fò w te ka al avè m wi, fò n soti. Oh, menn, pandan se tan w ap di sa la menn, ou fè m anvi tcheke tou wi menn. Gentan nan zòn nan la menn, nou la ansanm menn, ou gentan gen moun ou fikse sou li menn, m poko wè yonn menm tou non menn. Ebyen, genlè chans pa m menn, m kwaze a ti grenn pa m nan menn. Ah menn, ou fè m anvi tcheke la wi menn. Ebyen, lè m pral rankontre l menn, fò w al avè m, paske m pè menn, paske l di m papa l jalou anpil. Yeah, e jan m wè l la menn, nan zòn nan, m p ap ba w manti, m pa bezwen de, m pa bezwen twa, sèl li menm. Oh, gade yon bon grenn menn. Bon grenn, sèl li m vle, m pa bezwen lòt ankò. Eben, kòm nan ansanm nou vire menn. Aprè, kòman nou ka jere tout bagay yo? Yeah, fò n jere, fò w ede m jere bagay yo menn. Eben, ok menn. Eben, n ap lage menn. Mesye! Ay! Depi maten la, pa anyen bon pou mwen la non. Mesye! Ay, ban m fè yon rive anba m wè si m pa pran Kidjo. Paske bon zanmi m mouche. Ay, ay, ay! Papa! Lè ba yo konsa pou pran. Nan bouk la, ti medam yo ap fè afè yo pou kò yo. Yo kite ti boule la pou kò l. Pou kò l yo kite ti boule. Ay, ay, ay. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, depi lòt jou m pa gen kontwòl ti boule non. Si m te wè ti boule la, m ta pral vòlè yon de melon la wi. Melon pou piyay nan jaden. M pa wè ti boule menm non mesye. La. Fò ede m met kontwòl sou fanm nan wi. Yo granmoun nan pa nan mwen non. M pa konnen, m pa pou moun pwòch la men m ka kwaze avè l nan. Wi fanm nan nan zòn nan la. M pa konnen men m ka kwaze avè l kanmenm. Aben, m ap jere wi, m ap jere. Ti boule, ti boule. Hello, hello. M pa ka wè w non. Sa k gen la granmoun nan? M pa ka wè w. Ey, talè w peye la, talè w peye la. M di m pa wè w, fò m ba w lanmen. M pa wè w. Depi lòt jou m bezwen yon melon la, m anvi manje yon melon la, m pa ka manje yon melon non. M sot di sa la. M sot di si m wè w la n ap manje yon melon. Sa n ta fè? Talè, m tande. Vini, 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 vini. Nan jaden anba, nan jaden tonton m lan. Vini, m tande ap met twa pa. Vini, nou pral nan. M tande ap met twa pa. Vini al, non, ey, nou p ap gen anyen. Nou sot nan gran lakou, vini al nan melon. Men sa w ap fè menm. Tann mwen la epi m pa konnen si m ap kwaze avèk mesye la. M ka kwaze avè l la, bwen la, mwen tann mwen la. Abe ok menn. M ap met kontwòl sou granmoun nan pou ou menn. Met kontwòl sou m ap vin pran kout wòch la non. Whatever granmoun mwen, kòm m pa konn granmoun yo byen, whatever sa mwen a, m ap kenbe l la, m ap fè l pale. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ok. kache yon ti sik devan an la, pou m ka fè yon ti kafe pou tonton. E, gen melon la, vin, vini. Se vre, nou pa gen malè, pa gen malè, yon bon ti tan. Vin, vin, ann fon chita. Nou fon chita. Ann fon chita, papa. Nou gen lontan nou pa wè. Nou gen bagay pou nou pale. Gen bagay, gen bagay. Ay, ay, ay. Wè, wè. Ti Boule. Ye. Ou lage m vèbal. Papa. M pa ka wè menm mizè m ap pase. Ou pa tande sa k ap pase nan bouk la? Ti fi yo, ti fi yo. Yo gen nèg. E vre? Yo gen nèg, papa. Epi yo kite atis la la, on atis popilè. Ah, yo kite w pou kò w. Yo kite m pou kò m. E se. Monchè, an palan de sa la, m gon grangou nan vant mwen la. Ah, monchè, sa, gèlè pa grangou sa, ou konn tande 24 sou 24, sa se 24 sou 24. E Ti Boule, Ti Boule, m pa konprann mwen menm. Grangou, grangou, grangou. Ay, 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 yo granmoun nan. Mwen pou nou. Oh, epi ou pa vin dèvè pou nan manje, ou pa vin dèvè pou nan manje. Gade, gade, m ap pase pran w. Oh, bonswa. Bonswa. Sa va? Byen. Ki bò ou sot la? M soti lakay la. Moun yo ap soti la, yo fre wi. Madan sa a p ap kite yo. Fè m mache, m kontwole jaden an. Hum! Ou veye, move. Ou soti lakay ou? Enhen. Tèt chaje. M te kontan rankontre w lòt jou wi. Vrèman? Sa te fè m du byen wi. Ok. Men ou pa t ban m, ou pa t akòde m nimewo a akoz ou di m pa yon jalou. Wi, pa m jalou anpil. Silvouplè, ou ka ban mwen sa w. Non. Ou ka ban m nimewo telefòn nan. Non. Papa m, ah, m te deja di w deja. Papa m tèlman jalou. Non. Tankou l pral wè ti gason ap rele m, telefòn pral sone. Li ka menm panse a ti gason pou lòt bagay k ap rele m. Fè nèg sa fè kè sou kont mwen. Bon, ou ka ban mwen l tou, n ap jere sa nan fason. Ah, fò w pa ta rele m souvan non. M p ap rele w souvan. Ok, mwen konn mete l. Ok. Gade yo bèl. Oh, gade mayi yo non, papa. Oh! Gade granmoun. Se pa pati ban mwen non. M ap tann li. M ap tann li. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, si sèl si l san pèsonalite, pou l fè tout bagay, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, si sèl si l san pèsonalite, pou l fè tout bagay.